tout fanatik pwodiksyon tout tan. Jodi a mwen vin prezante nou yon bout pwojè ki se Peyizan Lakay. Ebyen Peyizan Lakay sa li menm, kòman li pral reprezante sou chanèl Marcel Fourney. Ebyen ou menm ki ta renmen pou jwenn pwojè sa, kisa w ap fè pou kapab jwenn pwojè sa, pou kapab abòne ansanm avèk nou? W ap moute sou YouTube, w ap tape Marcel Fourney. E lè w fin tape Marcel Fourney, w ap jwenn yon foto avèk menm chemiz sa ou wè m ap pale avè w la la. Epi w ap kapab abòne ansanm avèk pwojè sa. Epi nou menm lè nou lage pwojè a, w ap kapab jwenn li. Pa bliye, lè w pran pwojè sa ou jwenn li, pa kenbe l pou kò w. W ap kapab abòne a pwojè a, w ap lage l bay chak grenn zanmi w ki nan kontak ou. W ap lage l sou Facebook, w ap lage l sou lòt kote ou konnen nou kapab jwenn grenn views la, nou kapab jwenn grenn kòmantè, grenn like la. Ebyen zanmi m yo, n ap pote kichòy nan moman k ap vini yo. Nan moman k ap vini an la, se yon pwojè k ap bèl anpil, se yon pwojè k ap kapab ede w avèk talan w, se yon pwojè k ap ba w anpil wot de siksè pou w kapab avanse nan kenpòt sa w ap fè. E se yon pwojè tou k ap pote anpil konsèy pou ou, pou w kapab jwenn anpil bagay pou w fè sou rezo a. Zanmi m, pa bliye, Marcel Fourney renmen w anpil, moute sou YouTube, tape Marcel Fourney epi lè sa a, w ap kapab abòne ansanm avèk pwojè sa a, w ap wè komedyen an, epi lè komedyen an pral pale w ap konprann kiyès ki te Fourney, w ap konnen kiyès ki te Tanik, w ap konnen lòt jwè toujou. Pa bliye, zanmi m yo, mwen gen eskwa nou e se eskwa pa nou m ap tann. E se nou menm k ap fè m avanse, e se nou k pou fè m avanse, e se nou m konnen k ap fè m avanse. Mwen menm sèlman m pa ka avanse, se nou k pou fè m avanse. Ebyen jodi a, mwen vin di w abòne, pataje, like, kòmantè epi mwen menm lè m lage pwojè a, w ap kapab jwenn li. Love you, zanmi m yo, mwen renmen nou. Pwodiksyon tout tan renmen nou, Marcel Fourney renmen nou. Epi, nou gon lòt pwojè ke nou pral prezante w, yon lòt kont YouTube nou pral prezante w ki se Nèg Pasyans la. Ebyen, Nèg Pasyans la li menm, kòman li menm li reprezante chèn li? Depi w se yon nèg ki gen pasyans, w ap kapab avanse. Men avèk kisa w ap avanse? Avèk pasyans se lite. Men depi w gen pasyans, w ap kapab avanse. Depi w gen pasyans, w ap kapab rive kote ou vle rive a. Ebyen, pou w avanse avèk Nèg Pasyans la, w ap moute sou YouTube ankò, w ap tape Nèg Pasyans la. Epi w ap jwenn 2 foto malfèktè sal. Kiyès yo ye? Yo se Black Love, yo se Titanic. Ebyen Tanick li menm se yon nèg ki malfèktè anpil, epi pwodiksyon an li menm li se yon nèg ki fè anpil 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 pwogrè nan fè malfèktè tann poud pou moun. Ebyen jodi a nou vin prezante w yon pwojè ki se sou nèg pasyans la, w ap tape w ap jwenn tout pwojè yo. W ap tou moute ankò sou Marcel Fourney, w ap jwenn tout lòt pwojè ou kapab konnen w ap jwenn yo. Pa bliye! Nou tou de se malfèktè e nou tou de ap fè it, nou tou de gen menm grad, nou tou de gen menm pwen e len pa ka fè lòt anyen, ebyen se nou menm sa. Se li menm wi, nèg pasyans la, Marcel Fourney. Depi w se yon nèg ki gen pasyans, w ap kapab rive kote w vle rive a. Pa bliye zanmi m yo, moute, tape Nèg pasyans la, Marcel Fourney, abòne, pataje, like, kòmantè, fè tout bagay yo. Zanmi m yo, san nou menm mwen pap ka avanse. Se sèl nou k ka fè m avanse. Love you!